Pwòp, ou la, donk, di nou kòman ou wè bagay yo, kòman sa ap pase, daprè ou menm, sa w panse de sa dominiken yo vle entèdi ke kanal sa pa fèt la? De tout fason, pou kote n ap pale a, nou felisite mesye BSAP yo ki la 24 sou 24, ki pa janm dekouraje avèk travay sa k ap fèt la. E nou felisite depite Pierre Wideline, nou felisite brigad yo, nou felisite Manno ankò. E mesye, m pa ban nou manti, m te konn nan kotèj prezidan an. Prezidan an te vin la ansanm avè n deja, li te vin vizite travay sa. Li te di menm si l mouri, li ta kont, y ap kontan pou pitit li yo, pou èv sosyal asayan yo kontinye travay la. E pou Jovenel Moïse, n ap bat yon bèl bwavo ki te mennen nou la, ki te kenbe travay sa. E m pa sere pale nou. N ap voye di Dominiken yo, cuidado kò nou menm. Nou se yon pyès enpòtan nou anpil. Nou menm, nou bezwen manje pou nou manje lakay nou. Nou resevwa imilyasyon twòp nan Repiblik Dominiken. Menm lè w gen paspò, w gen viza, paw la ap fè w abi. Nou santi nou bouke, nou pa kapab ankò. Si toutfwa yo ta fè mando, la fwontyè lo, ladwàn yo di nou no hay paso, nou no hay problema, n ap travay no lakay nou pou nou manje no. E nou menm nou vle di Ariel Henry ankò, ta sanble, lè m di ta sanble a, genlè li vle negosye pou li ta vin bouche kanal sa. N ap di Ariel Henry, men kwa manman l, men kwa papa l, si kanal vin boule! Sa l te pran Jeremi an, li pa anyen. N ap pran l tout sans. N ap pran l tout sans. Mezanmi, nou pa gen Leta ayisyen k ap panse pou nou. Pou Leta ayisyen nou konnen, kote nèg je mare yo? Kote lòt gwo chèf yo? Poukisa e sèl BSAP yo kite vini nan gwo bagay sa la? N ap mande mesye Leta ayisyen yo pote kolaborasyon a mesye BSAP yo ki pa janm dekouraje nan depatman an e ke mwen menm ke s on gwo jounalis nan depatman an, tout nèg konnen m, yon katriyèm pouvwa pon jwèt, se la fwontyè lo ta fè manno, no hay paso, kwakye lò la di peko, jiska nouvo lòdo, pou de rezon no. Nan gèt manman la fwontyè lo ki fè manno. N ap travay no, n ap manje no, no hay pwoblèm. E sa vle di menm si Abinader ta fèmen fwontyè a nan nenpòt tan ke l ta kapab, sa vle di sa pa gade w, li mèt fèmen fwontyè a nèt. Sa pa gade nou! Depi avan nou pa t gen fwontyè, nou pa t konn manje. Nou te konn manje, nou konn travay. Kounye a, sa deranje yo, paske nou gen ti branch dlo sa n ap fè manje nou. Sa n ap fè manje nou. Mèsi Jacob. Mèsi. N ap fè manje nou, manje nou pou tout moun travay nou.